Met men nou ansanm pou predikatè a. Thank you. Thank you, everybody. As we're standing, I want to go ahead and read the word today. It's going to be found today in Job chapter number 1, verse 20 to 22. So the address is in Job chapter 1, verse 20 to 22. Se Jòb, chapit premye, vèsè 20 a 22. So if we can get it up on the screen, that'd be great. I'm going to go ahead and read it for us. Job chapter 20, verse 20 through 22. It says, "At this, Job got up and tore his robe, shaved his head, then he fell to the ground in worship and said, 'Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord taken away. May the name of the Lord be praised.' In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing." You can have someone read that in Creole or in French. Display. It's already displayed, okay. Yes. Excellent, excellent. I'm gonna go ahead and pray for us. Dear Lord, thank you for this message you have for us today. I pray you may just speak through your servant. Give me the words to speak, and that we may have the ears to receive it. Thank you, Lord, that we may not look when suffering comes as a bad thing or as the world's against us, that Yes. you still have our back, that we can stay committed to you, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Be seated. Kapab chita. I want to first off thank Pastor Calvin Sapp for coming again. Nou remèsye Pastè Calvin ki vini ankò. We appreciate you and your family. Nou apresye li menm e fanmi li. Yesterday, going to your son's 30th birthday party was amazing. And I didn't know that at that same house, you got married there. You know, that's really cool. Yè m t ale nan birthday pitit li, e se te menm kay ke yo te marye. Fanmi nan te marye kòmansman. And you know, one thing we know that, you know, especially as young folks in this generation, you know, marriage is not easy. You know, it's not how it was 50 years ago. Nou konnen, youn nan bagay nan moman sa, maryaj pa fasil, se pa konsa li te ye 50 an de sa. And for, you know, to see this couple still together, you know, and still moving, still pushing, having three kids already, you know, it's amazing. E nou wè koup sa rete ansanm, sa vrèman amazing, sa nou ta di vrèman enteresan. E yo gen de, yo gen twa timoun deja. And we know that because we have a good example in the family, you know, good mom and dads, you know, why they're still together and why they're still pushing by God's grace. E yo kreye yon fanmi, yo fè yon bon egzanp nan fanmi la, yo rete anba prezans Bondye, prezans du Saint-Esprit. So, going to today's message, you know, it seems like marriage, you know, there is a commitment that must be taken together in any relationship, a commitment that must happen. E sa nou vle di maten an nan mesaj la, maryaj la se yon commitment li ye, se yon konsantman pou nou rete ansanm. And commitment means to be devoted to a cause. Konsantman vle di se pou gen yon koz, se pou sakrifye w pou yon koz. And every single one of us is called to be committed to something. E nou chak ki la, nou dwe fè yon commitment pou yon bagay. Spiritually, we're either committed to the Lord or to our flesh. E espirityèlman, se swa nou fè yon konsantman pou lachè oubyen pou Bondye. You have to choose. You cannot choose both. Nou fò chwazi youn, ou pa ka nan de alafwa. It's like in marriage, you can't have two girlfriends. Se tankou lè w marye, ou pa ka gen de mennaj. You have to choose either God or the devil. E swa w chwazi Satan oubyen Bondye. So today we look at Job, where he chose God. Jodi a nou gade Jòb ki chwazi Bondye. You know, sometimes we think that if we're good, good things will happen to us. Pafwa nou gade sèlman bon bagay ki rive sou nou, pou nou. But I want to tell you that bad things happen to good people. Sepandan, nou vle fè w konnen gen move bagay konn rive bon moun tou. And it doesn't mean that you did something wrong. Not all the time something bad happens meaning that you did something wrong. Se pa vle di lè yon bagay move rive w, se yon bagay mal ou fè pou sa fòseman. Sometimes God allows it to happen. Bon, gen dèfwa, Bondye kite sa rive. So, and we want to blame God and say, "Why? What did I do wrong?" Nou, pafwa, nou n ap blame Bondye, kisa nou fè ki mal? And really, in reality, you did nothing wrong. Pafwa, ou pa fè anyen ki mal. God's just testing you. Bondye sèlman ap teste w. God's just testing Bondye ap teste where your head is at. Ki kote w ap, ki direksyon w ap pran. And here we look at Job. Job is, if I go back to chapter 1 in the beginning, it says that Job was a righteous man. Jodi a n ap gade Jòb, si nou ta ale nan chapit premye a, e nou ta wè Jòb se te yon nèg ki sensè. He had seven sons Li gen sèt pitit gason and three daughters. E twa fanm. He was blessed. E li te beni. Job had what we call moolah. Job had bread. He had money. E li te gen yon bagay yo rele jodi a moolah, sa nou rele lajan. He had money, he had servants, he had, in modern day terms, he was a wealthy man. He was rich. Li te rich, li gen lajan, li gen sèvitè, li gen bòn ki t ap travay avè l. But in a matter of seconds, in a matter of moments, E nan fraksyon de segonn, he lost everything. Tout bagay chanje, li pèdi tout bagay. Not because he was bad, Se pa paske li te yon move moun, but because of God's sovereignty. Paske se la souveraineté de Dieu. God allowed the devil to take everything away. Bondye kite Satan fè pran tout bagay li. But God told the devil, "You cannot take Job's faith." Men Bondye di, fwa Jòb ou pa ka retire l. This was a test, Se te yon tès. and Job passed it. E Jòb te pase tès sa. Today I want to ask you guys, are you going to pass the test? Sa m vle mande w, kretyen, jodi a, èske nou ka pase tès? Èske nou vle pase tès la? I want to ask you guys today, will you pass the test? Èske ou pral pase tès la? Because there is a test that you will face in life. E tout moun k ap viv nan lavi, ou gon tès w ap fè fas a reyalite sa. Just like we read last month about the three Hebrew boys thrown into the fire. Se sa nou te li semèn pase a, à savoir les trois jeunes Hébreux ki te anfas yon dife. That the fire was their test. Dife a, se te yon tès li te ye pou yo. And they passed the test. E yo te pase. Will you pass your test today? Èske ou menm w ap pase tès pa w la jodi a? Everybody here has a fire that they will go through. Chak moun jodi a gon dife devan yo ki ap al tonbe ladan. It may be a fire today in your marriage. Li ka yon dife nan maryaj la. It may be a fire today at your job. Li ka yon dife nan travay la. It may be a fire today in your relationship. Li ka yon dife nan relasyon. It may be a fire today in your bank account. Li ka yon dife nan bank account ou. But I want to assure you today Sa m vle montre w jodi a. that if you commit to God, Si w commit lavi w, you put your faith in God, si w bay lafwa w nan Bondye, si w konfye w nan Bondye. I'm not saying that you will not go through suffering. M pa vle di w ou p ap rantre nan soufrans. I don't want to share to you a prosperity gospel. M p ap preche w yon levanjil de pwosperite. I'm not saying to you if you trust God today that everything will be perfect. M pa di w si w ap sèvi Bondye jodi a, si w kwè nan Bondye, tout bagay ap pafè pou ou. But I want to tell you today, Men sa m vle di w jodi a, put your trust in God. Mete lafwa w nan Bondye. He will not let you down. Bondye p ap kite w peri. He will not let you down. Bondye p ap kite w peri. This weekend, you know, I learned, so the word of the year is commitment. E m te aprann nan semèn sa a kòman fè konsantman nan Bondye. And this weekend taught me to live life to the fullest, to stay humble this weekend. M te aprann tou kòman pou nou pa viv an foolish, men se pou nou rete humble nan Bondye. So, as many of you guys know, that I graduated as a mechanical engineer. Kòm anpil nan nou konnen, mwen m te gradye kòm yon mekanik an jeni. Upon graduating school, it was hard to find a job. E lè m te fin gradye, li pa t fasil pou mwen m te jwenn yon job. And I started my clothing brand, Humble Flex. E m te start, m te kòmanse yon konpayi. And I ran out of money with my business, so I had to get a job at Costco. E m pa t gen lajan ankò nan kont, account mwen labank. And I look back and then I asked God, how did I go from engineer to working at Costco? Pandan ke m ap travay nan Costco, m leve tèt mwen anlè, m mande Bondye, m di kòman m ap fè pou m konekte yo de travay sa ansanm. While I was applying for the job, the recruiter said, "Hey, don't you feel overqualified for this job?" Lè m aplike pou job la, moun ki bòs travay la di, èske m pa santi m twò kalifye pou job sa? Don't you feel like that pushing carts, you don't need a degree for this? Èske w panse ou menm ki fin gradye kòm yon enjenyè, èske w wè w ap pouse trolley nan Costco, èske w wè i fet ou vrèman? Do you feel like you're overqualified? Èske w pa santi w plis kalifye pou sa, pou travay sa? And I had to humble myself and say no. E m te imilye tèt mwen nan imilite, m te di non. And say, "Hey, I'm ready to work. I'm here to work." E m te di se travay m bezwen, m vin travay. Sometimes we, as Christians, we feel like we're too up. Sometimes, tankou kretyen, nou santi nou twò wo. For some low positions. Pou ti bagay ki twò, pou se te pozisyon ki ba. When really, in reality, God's preparing you. Tandis que en réalité, se yon preparasyon, Bondye k ap prepare. Amen, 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 amen. I was working from 4 a.m. to 1 p.m. E m t ap travay de 4 è pou jiska 1 è. And I was working in a freezer in Costco. M t ap travay anndan frizè nan Costco. I was getting eggs. M t ap pran ze. I was getting milk. M t ap pran lèt. And I was putting all the food away. M t ap met tout bagay yo deyò, rale met deyò. To get ready in the morning for the customers to come. E pou lè kliyan vini nan maten pou yo ka achte yo. And looking at the outside, you would say, "Man, where did this guy mess up? Where did he go wrong?" Lè m gade deyò a, m ap di, y ap di, kòman sa k pase nèg sa konsa? But can I share with you today that I've already been to 21 countries in the last year? E m ka di nou sa, men Bondye tèlman beni m, m gentan vizite 21 peyi. When I come back to Costco, people are surprised to see me. E lè m retounen nan Costco, m al vizite, tout moun yo se fèt y ap fè, yo sipri. They said, "Isn't that the same guy that worked with me?" E se pa yon fason pou nou wè Bondye ap travay avè m? Isn't that the same guy that was mopping the bathrooms with me? Èske se pa mwen menm ki t ap clean twalèt nan Costco? The same guy pushing carts? E pa mwen menm ki t ap pouse trolley nan Costco? How is he now traveling? How is he doing this? E poukisa, kòman Bondye fè fè l? E m ap vwayaje pou li. And I want to tell you that God can work in miraculous ways. Sa m vle di nou, byenneme, maten an, Bondye konn travay nan fason mirakilez. Wait your time. E tann. Wait your time. Even if you see people already moving, doing their own thing, wait your time. Tann lè pa w la. God put me in Costco to develop my character. Bondye te mete m nan Costco, se pou l ka devlope karaktè m. Because later, he'll be promoting me with another job. E pita, li pral pwomote m. Where I can travel, where I can have my time back. Kote m ka vwayaje, kote m ka gen tan m. Before graduating, I applied to 60 different jobs. Avan m te gradye, m te aplike pou plis ke 60 job. I was staying at home. E m te ret lakay. My mom said, "What am I doing?" E manman m kòmanse ap ironize m, l ap mande sa m ap fè. And I told her, "I'm waiting on God." E m di m ap tann Bondye. Somebody say, "I'm waiting on God." An nou tout di m ap ret tann Bondye. Somebody say, "I'm waiting on God." An nou di m ap ret tann Bondye. Somebody say, "I'm waiting on God." An nou di m ap ret tann Bondye. Because it's worth it. E Bondye vo sa. And Job had to wait on God and trust him, even though he did not understand what was happening. E menm lè Jòb te ap ret tann Bondye e te kwè nan Bondye, menm lè Jòb pa t konnen sa k t ap pase. He said that naked I came from my mother's womb, Li di, m sot nan vant manman m toutouni. And naked I will depart. E m ap retounen ankò al jwenn Bondye toutouni. I don't care how much money you have. M pa bezwen konnen kantite lajan ou genyen. I don't care how many girlfriends you have. M pa bezwen konn kantite girlfriend ou genyen. How many cars you have. M pa bezwen konn kantite machin ou genyen. Naked you came in. Nan, ou vin toutouni. Naked you will leave. E w ap tounen toutouni. You came here with nothing. Ou pa vin ak anyen. You're gonna leave here with nothing at all. W ap tounen san anyen. But you can leave with one thing spiritually, is that, and that's with Jesus. E sa nou konnen, sa yon bagay ki espirityèl, se Jezi pou genyen. And Job understood this principle here. E Jòb te konprann nan prensip sa. That it's God who's the one who gives. E se Bondye ki bay. God is the one who takes away. E se Bondye ki pran. And within everything, it says that Job was committed to God and never cursed God. E nan tout bagay, Jòb te konsanti e li pa t janm modi le nom de Dieu. Today, you know, we have Sister Maki here in the audience. E jodi a, nou gen Sè Maki nan piblik la jodi a. I love using Sister Maki as an example because she went through heart surgery. Nou ta itilize l kòm yon egzanp, li te gen de operasyon o nivo di kè. And she is still here today. E li toujou la jodi a. Can we give an applaud for her, please? An nou give yon aplodisman pou li. Because after a heart surgery, your heart, I was telling Rollins, your heart is one of the most powerful muscles in the body. E m t ap pataje avèk Rollins, m t ap di li, kè a se ògàn ki pi enpòtan nan kò a. And if you let your heart worry or be broken, okay, Si w kite kè w messed up, you cannot function the same. Ou p ap janm fonksyone menm jan ankò. You must protect your heart. Se pou pwoteje kè w dans la mesure du possible. And Sister Maki had a heart surgery where they opened her heart. E li te gen yon operasyon di kè, ke yo te ouvè kè a. But she still feels like she's committed, she's obligated to come to church and still praise, because she feels better. She feels well. Li toujou santi obligasyon pou li vin legliz, paske li kòmanse santi l pi meyè koulye a. Today, that's not what I want for you. I don't want you to have a heart surgery. I don't want that to come to that, but we should be committed already. We should already thank God. M pa ta vle se yon operasyon nan kè pou ta gen, pa sa n ap pale, men nou ta renmen pou gen konsantman pou sèvi Bondye. Because somebody else is going through something worse than you. Gen moun ki ale nan de sitiyasyon pi difisil ke ou menm. The other day in Turkey and Syria, there was an earthquake. Lè nou gade nan la Siri, eskize nou, avèk Turkey, la Turquie, kòman gon tranblemanntè k ap fè ravaj lòt bò a. And thousands of people passed away. Dè milye de moun mouri. Thousands of people lost their house. Plizyè moun, dè milye de moun pèdi kay yo. Thousands of people lost their jobs. E anpil moun pèdi travay yo. They don't have a home to go to. Yo pa gon kay pou y ale kounye a. And you think that, you know, you can't find your restaurant open is a problem today. Bon, menm yon restoran ou pa jwenn ou ouvè jodi a, se yon pwoblèm li ye pou ou. Okay. Well, I want to tell you that you don't really have a problem. Okay? You have an issue of realizing how blessed you are. Sa pa yon pwoblèm si ou pa jwenn yon restoran ouvè pou ou, se pa yon pwoblèm li ye. Ou pa reyalize ki jan moun, se yon moun ki beni, se sèlman pwoblèm sa ou gen. Because sometimes God has to take away what you have. Pou gen dèfwa Bondye retire sa ou genyen an. So you can see what he gave. Pou w ka wè sa li bay. So you can remember who he is. Pou w ka konnen ki moun Bondye ye. Sometimes we want more of the blessing than the blesser. Pafwa, nou vle bay plis benediksyon a moun ki resevwa benediksyon. Sometimes we want the miracle more than the miracle maker. Gen dèfwa, gen dèfwa e plis dè mirak la w ap kouri, men w pa kouri dè moun ki fè mirak la. And you forget, we want the hand of God rather than God. Gen dèfwa se men Bondye nou bezwen, men nou pa bezwen Bondye vre. And we forget who's really in control. E nou pa konnen ki moun ki vrèman an kontwòl. And today I want to tell you guys, we have to realize where we are in our commitment to God. E jodi a nou vle, m vle pou nou reyalize ki moun nou ye e pou nou konsanti nou pou nou sèvi Bondye. And as we get up sometimes in the morning, we forget to pray. Gen dè fwa nou leve le maten, menm priye nou bliye priye. Because we're so blessed. Paske nou gen twòp bagay nou okipe. When we get in the car, we forget to pray. When we eat our food, we forget to pray. We forget to thank God. Gen dè fwa menm pou manje, n ap manje, nou bliye priye, nou bliye ba Bondye mèsi. We're in a rush. N ap kouri tout tan. Like Pastor Calvin was saying, that COVID was to slow us down. Pastè Calvin, he just talk, li apèn pale la, li sot di COVID te vrèman slow nou down, te kanpe nou, te separe nou. Really to realize where we are with God. E nou pa vrèman reyalize ki kote nou ye avèk Bondye. So those who didn't go to church before, they were stuck. E moun ki pa t janm al legliz avan, yo bloke, yo kanpe. And those who went to church but didn't have a real commitment to God were stuck. E moun ki te konn al legliz tou, yo kanpe tou, kounye a nou bloke. And it was a chance for you to see where you are with God. Se le moman pou nou chache ki kote nou ye avèk Bondye. Because God doesn't stop here after church. Bondye pa pase isi apre legliz. God is everywhere. Bondye tout kote. And he's not after your religion. Bondye pa nan relijyon nou. He's after your heart. E se de kè nou l ap chache. And today I want to ask this question as we're closing. Kesyon nou vle poze avan n ap avanse sou konklizyon. Is where are you? Where is your heart with God? Ki kote ou ye, ki kote kè ou ye avèk Bondye? Going back to the Old Testament. Ann nou ale nan Ansyen Testaman. In Genesis, Dans le livre de la Genèse. When after Adam have sinned, God asked Adam, "Where are you?" Kote lè Adan peche, Bondye mande Adan, kote ou ye? And it was not a position physically, where are you? He wasn't asking, "Where are you physically?" Li pa t mande ki kote ou ye nan fason fizikman. God was asking Adam, "Where is your heart spiritually?" Bondye te mande Adan ki kote kè ou te ye espirityèlman. Who are you committed to? Ki kote ou, ki konsantman, ki kote ou te fokis. Because you seem lost. M wè ou ta sanble ou pèdi. Are you with me? Èske ou avè m? Or are you with Satan? Oubyen w ap swiv Satan? You might say, "No, I'm not with Satan. I'm just doing me." Oh, m ka di, m pa avèk Satan, m avè w. But really, if you're doing yourself, that means you're apart from God. E depi se ou ap chache tèt ou, se ou gentan egare w de Bondye, ou pa swiv Bondye. There is no middle ground. Pa gen nan mitan, pa gen pozisyon net. There is no I'm in between. Pa gen nan mitan, m ap vwayaje de bò, pa gen bagay konsa. It's either you're riding with God or you're not. Se swa ou adwat avèk Bondye oubyen ou pa ladan. And today I want to ask you, who is in the car today with you? Ah, jodi a nou vle mande w ki moun ki chita nan machin nan avè w. Maybe you are riding with God, Se swa w ap kondwi avèk Bondye, but he's in the back seat. Oubyen ou voye Bondye nan chèz dèyè a. And you've been trying to drive this life by yourself. Oubyen w ap kondwi, kondwi ou dezevre, ou pa konnen pou kont ou. And really, God is not in control of your life. E Bondye pa menm gen kontwòl lavi w. And you think you can run your life by yourself. Èske ou panse ou ka kondwi lavi w pa ou menm pou kont pa You think you know everything. Èske ou panse ou konn tout bagay? You think you're God. Ou panse ou se Bondye? But really, you're not. E ou pa Bondye. And Job realized that he knew that. E Jòb te reyalize sa. Li konnen And then he said, "I came in here naked. Ah, m konnen m vin sou tè a toutouni. I'm going to leave here naked." E m ap tounen ni. Moses said that, "Number our days." E Moyiz di, jou yo nimewote. David said that our lives is like a vapor. E kote David di, lavi nou se tankou yon vapè. And then Job said that, "Naked I came onto this earth, and naked I will leave." E kote Jòb ap di, m vini toutouni, m ap tounen toutouni. Our time is ticking. E Bondye pran lè, lè yo pran. Your time is ticking, brother. E lè ap kouri pou ou. Your time is ticking, sister. E lè ap mache. Who will you choose? Where will you make your commitment? E ki kote, ki moun ou chwazi, ki konsantman ou genyen? Because at the end of your life, Et à la fin de votre vie, what will people say about you? E kisa moun va di au sujet de ou menm? Because Job was a rich man. It said that he was the greatest man among all the people in the East. Jòb nan Middle East la, se te yon nèg ki te rich. And even when he lost all his wealth, E menm lè li te pèdi tout sa l genyen, he still kept his commitment to God. E li toujou kenbe pou l suiv Bondye. That was who he is. E paske li konnen ki moun li ye. So I want to ask you guys, Jodi a, kesyon nou gen pou ou anplis. Who are you? Ki moun ou ye? Are you just someone out there? Èske ou se yon moun ki la? Are you just following the wave? Oubyen w ap suiv les vagues de la vie? Or do you know who you are? Oubyen ou konnen ki moun ou ye? Do you know that you're a child of God? Èske ou konnen se pitit Bondye ou ye? Do you know that you're made in His image? E ou fèt à l'image de Dieu. Do you know that you're called for more? E Do you know that if you're called for more, ou pa ka kanpe la, you cannot stop here. You cannot stop there, I'm sorry. You cannot stop. Somebody say, "I cannot stop here." I cannot stop here. M pa ka kanpe la. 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 I had to realize I can't stop at Costco. M vle konnen m pa ka kanpe nan pozisyon sa m ye a. I cannot stop at this position I'm in. M vle konnen m pa ka kanpe la nan pozisyon sa. Your baby faith, I cannot stop there. E fwa bebe ou, fwa bebe ou di ou pa ka kanpe la nan kòmansman, at the beginning. The way you're giving, I cannot stop here. Jan m ap bay Bondye, jan m ap sèvi Bondye a la, m pa ka rete nan kondisyon sa. M ap toujou bay Bondye piti. M pa ka kanpe, m pa ka rete konsa. M ap toujou ba, si m ap bay Bondye, sa m ap bay la pa jis se piti, m pa ka rete nan kondisyon sa, fò m chanje. A small amount, I can't stop here. One day I have to become big. On jou fò m grandi. One day I have to grow up. On jou fò m grandi. One day I have to take the punches and punch back. On jou fò m retounen avèk pouvwa de punch mwen. Jan m ap frape, jan m ap bokse. I can't always stay a baby. M pa ka toujou rete timoun tout tan. I can't stop here. M pa ka rete nan ti kondisyon sa. Today I want to ask you guys to stay committed. Jodi a nou vle di w se pou rete focus. Because when you're committed, you won't stop. E lè w genyen komitman, ou pa ka kanpe, ou pa kanpe. You won't give up when it gets tough. Ou p ap give up lè bagay yo di pou ou, ou p ap lase, ou p ap You won't give up when the fire comes. E ou p ap lese lè dife a parèt, ou p ap kouri. Because like I said, everybody has a fire to go through E nou chak ki la, nou gon dife devan nou. And until that fire comes, be prepared. Lè dife sa vini, se pou nou prepare nou. Be committed. An nou genyen konsantman. So when the fire comes, you can just laugh at the fire because you know you're ready. Lè dife a vini, okontrè, se ri w ap ri paske ou konnen You don't have to be afraid. Ou pa bezwen pè. Jesus says you don't have to be afraid. Jezi di ou pa bezwen, nou pa bezwen pè. Because I am with you. Mwen m ap avèk nou. Today, everybody, Jodi a, chak moun. I want to remind you. M vle raple nou sa. Stay committed. An nou rete focus. Jesus loves you. Bondye renmen w. He will not let you Li p ap kite w. come this far Ou p ap pè lwen to leave you there. Pou pèdi w, pou rete pèdi la. Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen, mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen, mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Sovè mwen nan Jetsemani te pase pi gran agoni. Se pou mwen soufrans sa te ye, li sove mwen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou. Fè yon panse nan lavi w pandan mesaj sa fin preche maten an, pou konnen sou ki pye ou kanpe. Èske ou mete pye w nan pla pye Jezi maten an? Li fèt pou konnen ki kondisyon w avèk Bondye. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Pandan n ap rele frè Yvon, fè yon pase nan lavi w pandan mesaj sa fin preche, pou konnen. Sou ki kan ou kanpe? Paske gen de kan. Gen kan Jezi e gen kan Satan. Mete pye ou nan plat pye Jezi. Mèsi. Bondye beni w. M di Bondye mèsi dèske se pou yon dezyèm fwa lòske frè nou Oze, a chak fwa l fin preche se mwen ki gen chans pou beni asanble a. Thank God. Close your eye to pray together. Selès Pè an Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi Senyè, dèske Senyè ou pèmèt nou ankò nou vivan jodi a Senyè. Nou di w mèsi Papa dèske Senyè ou te pèmèt nou dòmi e ou pèmèt ke Senyè nou reveye, ou konsève vi nou, renouvle souf de vi Senyè nan nou menm Papa. E nou di w mèsi Senyè pou jèn frè sa a Senyè. Nou santi ke Senyè Sentespri ap travay avèk li Senyè. Nou santi ke Senyè Dye damou li renmen Senyè pawòl ou e Sentespri w ap travay nan li menm Senyè. Sentespri w ap dikte l, ap ansègne l Senyè. Nou di w mèsi Senyè pou kominote sa a Senyè. Nou di w mèsi Senyè pou asanble sa a, pou legliz sa a Senyè. E nou santi Papa Dye damou, Sentespri w Senyè li avèk nou. Menm si Senyè an gran nonb Senyè, nou pa anpil men nou konnen Senyè ou gon plan pou nou menm Senyè. Ou gon plan Senyè pou legliz sa a. Ou gon plan Senyè pou asanble sa a Senyè. E trè byento Senyè, ou gen pou egzekite plan sa a pou nou menm Senyè. Ou gen pou retire nou Senyè nan lye sa a, pou voye nou nan yon lye Senyè ki pli nòb Senyè, e ki pli ekselan Senyè, e nou kwè nan ou menm Senyè, w ap fè sa pou nou menm Senyè. Mèsi Senyè pou chak sa k te fèt Senyè. Mèsi pou depi maten Senyè, depi nan Senyè lekòl dimanch.